channel. Today, I just wanted to respond to a YouTube video that I watched about Haiti. So, basically, she was talking about, her name is Rose Joseph, Rose, and I just want to make a respond to her video. Pretty much, I agree with everything that she said, because my experience in Haiti have been like, girl, yeah, like, they do not want you to, like, have any business. They greedy and they are entitled to things that not even theirs. And it's like, you know, I learned that, yeah, the one that literally have the money do not want nobody to know anything, and it's ridiculous. And like with the 400 Mawozo and all that BS was kind of like new to me. So pretty much I agree with everything that you say, but there's one more thing that you forgot to add. One thing I do learn is that even though an Haitian come in this country and they work in the cold, literally wear the coat and stuff, they really don't change. I was in the foster care and live with a Haitian parents that literally spent 30 years in this country and were the worst people I'd ever met in my entire life. Honestly, going like to other country or whatever you call it, like departure and leave the country doesn't really change Haitian. Anyways, they literally just try to do the same thing that they were doing legally. With the malfektè, with the kout poud, with the maladi, they literally do the same thing out here. They will actually find their flying monkeys. And what I mean by that, what I mean by flying monkeys is that like people to do their job for them behind them, like where you would not have no idea. They would set you up with boyfriend, they would set you up with friends, they would set you up with all type of thing. And on top of that, they will blame you when what they actually looking to happen to you happen to you. And it's just trying to like, it's a sick mind in reverse, like it's a sick psychology, literally. So I definitely agree with you, Rose, and I'm not really like getting promoted to do this or anything. I just wanted to respond to the video. But from your point of view, leaving the country doesn't really do them any good to me, because from my point of view, like, it's like they don't change. Like, they even become worse. Or like they're trying to find to do things legally. Like, for example, the restavèk mindset, you know, like yo pran timoun nan epi yo kòmsi mèt e te pitit fanmi yo, yo trete l kòm yon moun ki restavèk, fè l travay, fè tout bagay. Lè yo vin isi an, yo fè menm bagay lan. Yo pran pòz paran foster care, yo ka fè kòb, epi yo trete timoun nan menm jan. E pa anyen ki chanje. Lè Ayisyen an vin nan peyi an, vin travay di, vin nan fredi. Bon, gen ladan yo menm, yo p ap tounen, yo p ap tounen paske yo, bon, yon lòt bagay mwen te vin fè eksperyans epi ki te vin, kòmsi, ki te vin ouvè je m plis, se ke se lè gen ladan yo konnen yo konsa, yo di yo p ap ka vini, yo p ap ka viv isi an, oubyen yo p ap ka viv nan lòt peyi ki gen lwa, paske yo konnen gen lòt peyi ki gen lwa pa nan retaliation. Kòmsi, si mwen nan travay lan m ripòte w paske ou te fè yon bagay ou pa dwe fè, ou menm ou vin sou do pye m, ou fè yo revoke m. Pa gen, like, depi yo pa ka fè retaliation, se sa m sot esplike an, se sa l vle di, yo pa renmen peyi ki gen lwa. Gen ladan yo ki ouvè bouch yo di m sa menm, ou pa konprann? Kòmsi yo pa renmen kote ki gen lwa. So, m dakò avèk tout sa w di an. Men yo pa chanje. Yo vin isi an, yo fèt pi mal, pi mal. Nan sans ke yo si tèlman manipile moun, yo ka menm pran blan. Jan w di an, se esklav yo ye, se esklav Ayisyen ye. Ayisyen ap toujou esklav, jan w di an, m dakò avè w, bon, espwa m pa konn si m gen sa ankò tou, paske se yon nasyon m wè ki jis ap detwi tèt yo. Yo panse ke lè yo fè retalyasyon an, retaliation, lè yo pran, lè moun nan. fè yon bagay, lè se kraze tout fanmi moun nan, se al pran pitit moun nan, oubyen pran frè moun nan, ba l poud, ba l krak, fè l gon maladi tèt ale a, yo panse se sa ki pral fè yo vin rich lan. Bon, eksperyans pa m, m ka di mwen menm, gen moun nan, kòmsi nan fanmi m ankò, yo menm k ap touye, len ap touye lòt. Se yon bagay m wè a de je m, mwen eksperyans. So, m dakò avèk tout sa w di an. Men, vin al nan peyi etranje, al nan lòt peyi pa chanje yo. Si al nan lòt peyi te konn chanje yo, Blondie pa t ap pase sa l ap pase a la avèk relasyon l. Ou pa konprann? Kòmsi gason ayisyen an nan ki peyi, nan nenpòt peyi li ye an, sa pa chanje jan l panse, sa pa chanje jan l trete fi ayisyen an, sa pa chanje jan l trete vi l. E kòmsi y al nan peyi etranje, lave men siye atè. Se sa fè w ap wè gen plizyè ladan yo, plis moun, dèfwa ou konn wè yo fè travay ba. Sa fè sa, yo pa elve tèt yo, yo jis mete nan, jan w di an, se pou tèt yo sèlman yo wè, se lajan, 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 kote nenpòt kote yo ka jwenn, yo ka fè yon 5 goud pou 2 minit la. Li te mèt se te pitit yo y ap touye, yo pa kè. E konsa moun sa yo ye. So, al nan peyi etranje a, al mete yo nan peyi etranje an, fè yo travay di an pa pral chanje yo. Aktyèlman, li fè yo pi mal dèfwa. Sa fè sa yo pa gen okenn avantaj. Yo pa gen okenn avantaj. Yo pa gen lòd pou tèt yo. Yo pa gen respè pou tèt yo. Epi, yo chèche fè malfektè a menm jan. Si yo pa fè l ilegalman nan peyi a, vin avèk ti chèz, ti bagay yo, yo fè l legalman. Legalman, yo pran pòz ap okipe timoun pou Leta. Epi, Leta menm tèlman fè manje, yo pa konprann, yo pa konprann sistèm ayisyen an. Yo di, oh wi, se konsa moun nan ye, oh. Epi, moun sa yo tèlman, Ayisyen an tèlman ka manipile, yo gen dwa dèfwa menm blan pa wè sa y ap fè a. Sa se blan li menm, li pa gen tan pou l chita pou l nan ti jak, ti pyè, ti gwotye. Ayisyen an, li toujou gen tan. Paske sitou lè y ap chèche fè w. So, m dakò ak tout sa w di an, men mete yo nan peyi etranje a, m pa konn, mwen lave men siye atè l ye, paske e pa tout ladan yo k chanje. Petèt 1%, men gason kòm fi. E pa kòmsi m ap vin chita la, m ap di w, wi, se fi, o se gason sèlman k pa bon. No. Epi jan w di an, malfektè a pa menm make nan figi yo. Yo pi rèd legliz. Bon, legliz bò isi an menm se yo k pastè. Men eksperyans m fè, yo gen ti kivèt blan lakay yo. Epi se yo menm ki pastè a, sè m nan, se yo ki da misyonè a, se yo k ap di w Jezi k ap vini an. E sa fè mwen menm, li vin kreye yon kòmsi, ou wè moun, ou wè moun. Kounye a, m pa konnen, m pa pran anyen pou anyen, papa. Anyen pa pèsonèl mwen, anyen pa biznis mwen. Kòmsi, jan w di an, nasyon sa ka rete, Ayiti se yon lòt nasyon k vin ladan l, yo retire non an, paske yo pa gen endepandans, sèl chenn nan k pa nan pye yo vre. Paske moun nan ap di w bandi an, ap di w, paske pou m byen di w, y ap di w 400 mawozo oubyen bandi, whatever jan yo rele l lan, yo menm ankò wi ki bandi an frè m nan. Moun nan ankò ki bandi. Moun nan ankò k ap chèche mete lòt moun. Sa w konnen ki fè dèfwa prezidan an tou vin viktim avèk li, vin pa gen dwa pou l ta fè kèk desizyon, li vann dwa l, ok? Paske mwen menm m ka di w pandan m ka petèt kite yon ti bout, m pa konn si m ap gentan fè sa. M gen pou m refè yon videyo, pou m repale de yon dezyèm videyo, pou m rekonekte sa m ta pral di an la, m ap resikle, m ap kite l pou yon lòt lè. Pou m ta byen di w, prezidan vann tèt li. Sa fè m ka di w sa, paske mwen menm nan eksperyans mwen, pandan m te fè yon vizit, epi moun nan kòmsi li wè w, li panse ke li ka, li pran pòz l ap ede w, l ap ba w tout bagay, epi kounye a la, pandan l ap fè sa tou, l ap manipile w, l ap fè w pè. E sa bandi yo fè. Kounye a menm prezidan vin pa gen dwa paske li vann dwa l. Paske gen de fwa moun nan ap dwe w, l ap fè tèl jan, fè tèl manyè pou ou, l ap fè pèp lan this, that, epi se pa vre, se pa vre. Nan sans ke se tèt li l ap defann, se kòb li l ap fè. Mwen menm pou m byen di w, bon m ba w egzanp, m te fè eksperyans pa m. Mwen eksperyans pa m se kòmsi sa k te vin pase kòmsi on moun ki kòmsi m al Ayiti epi m te gen machin mwen m lwe epi m te vin gen pwoblèm avèk lokasyon an epi m te deside kite l epi moun nan di oh pa gen pwoblèm ou mèt kite l, ou mèt kite l, ou mèt kite machin nan, m ap take care w, m ap ba w machin. Poze moun nan kesyon èske pou peye l, li pa di w anyen. Tout sa w di l, ou mande l kesyon konbyen kòb, oh non pa enkyete w, ok m ap ba w machin, m ap ba w machin. De twa semèn pase, oh wi, e kòb machin nan pou ban mwen. Kounya, lè moun nan reyalize ke sa l ap di w lan, li pa sone nan zòrèy li, li kòmanse di w, oh mwen m ap fè w pa tounen kote w soti an, oh m ap fè w pa tounen kote w soti an, oh m konn kout ti wout, tout ti wout, m konnen se wout sa sèlman ki ale Sendomeng, oh. Kounya ou menm menm si w pa gen tèt ou, sikoloji w pa la, ou pral pè, pase moun nan te ba w machin vre, ou pral di, oh m peye. Tandiske, chak sa moun nan mande w fè pou li, li pran 3 fwa lavalè kòb bagay lan koute a. Ou menm menm ou pran pou, li pran pou egare. Ou menm, kounya lè w chita ou pran pòz ou kontinye ap ba li konkou egare an. Ou pa konnen kounya li pral pran dwa sou ou. Lè w pa ba li ankò, l pral pran dwa. Moun konsa yo, ou annik fè yon sèl eksperyans avè yo, kounya w met moun nan nan plas li, ou di gade monchè, m poze w kesyon, ou pa di m konbyen kòb tèl jan fè tèl manyè t ap koute. Epi w vire do w fini, ou koupe relasyon. Men prezidan ti sousou l, oubyen visye l, oubyen je pete l, oubyen lòt bagay tou, madanm ni a pitit li, li wè ke sa k t ap bon pou li, ki pèmèt ke li vann dwa l. Se sa k pase. Pase Ayisyen an konn kijan pou yo manipile, yo konn kijan pou yo fè moun viktim, ou panse ke vin mennen yo nan lòt peyi etranje, mete yo sitou kote k ap fè nèj, fè yo pase mizè ap ka chanje yo. Enben, m pa ta pase mizè bò isit tou. M pa ta gen 15, m pa ta gen dat, m pa ta gen 10, m pa ta gen dat. M pa ta pase mizè bò isit tou. Non, yo pa chanje sè m nan. Si w jwenn on grenn, petèt pwen 0001 pousan nan Ayisyen ki vin oubyen ki vwayaje, ki chanje, ki al lekòl, ki respekte tèt yo, ou p ap jwenn plis. Paske dèfwa, lè sa k Ayiti an wè lòt la ale, li respekte tèt li, l ap fè yon travay, li chache yon viza, li vin isi an, li fè menm travay la. Kounye a moun nan isi an ankò l ap malad. M fè tout eksperyans sa yo. Frè m, sè m, kouzen m, tout pase ladan. Moun nan pa gen anyen. Sa w konnen lòt lan ki vin pran pòz fanmi l lan, oubyen ki fanmi l lan ki vin isi an sou yon viza, èske li rayi moun nan, li santi e li k ta dwe nan plas moun nan, bon. E pa anyen, yo pa chanje sè m nan, yo pa chanje. Bon mwen menm, m ta di w, e pa yo tout, e pa tout Ayisyen ki menm jan. Men gade, yo toujou nan chenn, yo nan chenn nan, e nan tèt yo li ye. Yo toujou esklav. Yo pa, yo, bon, yon moun ki pa gen prensip, pa gen lalwa, kisa moun sa yo pral ka fè la? Anyen, anyen. Se sa fè relasyon ayisyen. Bon, mwen m pa konnen, m pa konnen sè a, men m te panse reponn a videyo lan paske li te vrèman touche m e tout sa w di te verite, men an menm tan tou e pa tout ayisyen ki chanje. Ba yo travay la, okipe yo a. Si w pa gen tèt ou, ou pa, ou te mèt gen lajan, ou pa itil anyen. E se sa fè gen moun ki tiye tèt yo, se sa fè gen moun ki bò isi an ki rich, ki mouri, ou pa konn nan ki fason yo mouri. Moun nan ka plen lajan epi li still vid. Ou pa konprann? Paske Ayisyen an, e kòmsi se yon tou vid yo ye. Se sa m te pase pou m di nou zanmi m yo. E m ap kite link videyo ke m reponn de li an. Epi n ap. N ap chat. N ap wè.